Gen zen, woy, pral gen gwòs. Oh, pral gen zen, woy, ban m popcorn. Non, p ap gen nòs. Oh, pral gen gwòs. Gen anpil fi ki pèdi relasyon yo zanmi ki koz. Paske yo toujou bay zanmi priyorite nan relasyon yo. Yo toujou gon avoka oswa yon pòtpawòl nan relasyon yo. Mwen menm, relasyon pa m konsène mwen a mennaj mwen. Ou pa oblije bezwen yon zanmi wè ke mennaj ou se yon bon tip, mennaj ou renmen w, non. Sa zanmi an ka wè a, ou ka wè l tou. Yon zanmi pa oblije ap rale zòrèy ou pou l ap di w, ey, li renmen w wi. Ey, li vle w, demen si Dye ve ka gon avni antre nou, tou sa. Poukisa sa zanmi an wè a, ou menm ou pa ka wè l? E se sa k fè zanmi ap kraze relasyon nou. Poukisa yon moun oblije ap koze ansanm avè w fòk se yon zanmi ki pou di w li renmen w oswa fòk se yon zanmi ki pou di w li byen kanpe pou w asepte renmen ansanm avè l? Sa zanmi an wè a ou menm ou pa gen zye pou w wè l? Sa k pase? Franchman. Relasyon pa fèt a 3. Ou renmen ansanm avèk yon moun, ou pa gen pou ap mete zanmi chita pou eksplike tout sa k ap pase antre ou menm ansanm avèk moun nan. Lè konsa se nou menm ki koz moun nan vin anvyez de nou. Se nou menm ki koz moun nan kòmsi ap chache kraze relasyon nou. Paske tout ti krik ti krak ou rele yon zanmi ou eksplike l mennaj ou dis, mennaj ou dat. Non. Gen bagay ki pase a mennaj ou sipoze rete prive. E answit m pa ka konprann pou nan diskisyon a mennaj ou, pou w pa ka kanpe pou ekri mennaj ou pou defann tèt ou. Ou oblije voye yon zanmi al pale avè l pou ou. Lè nou sou kabann nan a 2 a, zanmi an konn la? Sa bagay sa di? Fòk nou mete kran, epi fòk nou pa chita foure zanmi nan relasyon nou. Relasyon fèt a 2. Sispann mande entèl, èske m mèt kite l? Sa bagay sa di? Lè w kite l la, ou menm k ap malerez, oswa ou menm, oswa zanmi an? Sa k pase konsa menm? Eksplike m. Dèfwa se menm nou menm ki pouse zanmi an di, Waw, ban m al eseye, m konnen ki pa bon. Men ou tèlman eksplike zanmi sa tout sa k ap pase nan relasyon w, li anvi gen yon moun menm jan a mennaj ou an. Donk si pa gen lòt, li oblije al file mennaj ou an. Epi mennaj ou an menm kòm move gason lè ansanm avè l, epi ou gen pou wè moun sa yo rete ansanm, yo marye, yo vin fè pitit, akoz de bouch ou, ou pèdi yon bon nèg. Donk fòk nou sispann tout jounen nou bezwen yon avoka nan relasyon nou, nou bezwen yon pòtpawòl. Ou menm, besti w pa sipoze besti mennaj ou. Ki bagay mennaj ou ap poste besti w maten, midi e swa? Mennaj ou, inè, minwi, ap tèks avèk besti w. Besti w gen nimewo mennaj ou tout kote. Tout. Bagay sa pa bon. Fòk nou sispann avè l. Besti rete besti, mennaj rete mennaj. Ok? Se de bagay diferan. Premye ane kindè jiska senkyèm ane fondamantal, se te yon lekòl mayi gate, se te paran m ki te konn mennen m lekòl, m bliye non lekòl sa. Apre sa, m te vin al andeyò, Jakmèl, m te fè 3 zan chita pa al lekòl, e paske manman m te malad grav, se yon long istwa. E apre, lè m sot andeyò, lè bòpè m nan vin dèyè m, m sot andeyò, m al fè sizyèm ane nan yon lekòl ki sou Boudon ki rele Kolonbi. Lè sa, nan tout timoun ki t al konpoze yo, se mwen ki te Loryat. Donk, yo te vin mete m nan yon lise ki se Repiblik di Brezil, ki sou Chandmas, m pa konnen anndan, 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 anndan. Apre sa, m vin kite lise a paske m te lekòl aprè midi, manman m pa t renmen sa, m vin kite lise a. Kounye a, yo mete m nan yon lekòl ki bò lakay lan, ki te Kriswa, ki se Kolèj Frè Midi. M fè uityèm, nevyèm, twazyèm ladan. M fè segond reto Blaise Pascal epi filo rue Ben Leconte nan 53. C'est tout. Ok, ban m di nou. M pa apresye sa e m pa vle fanatik mwen yo fè sa ankò. Kòmsi lè yon moun kòmante, li mande m yon bagay pou nou tout kouri ap joure moun nan, ap jije l. Non, nou fè moun nan wont. Sonje m di nou mwen menm tou, m se yon pitit sòyèt, m soti ba, m soti trè lwen. Donk si m pa t konn gen moun ki te konn fè jès ansanm avè m, gen de bagay m pa t ap genyen, m pa t ap posede tou. Ok? Donk, ann pa joure yon moun ki mande Milova yon perik. Kisa yon perik ye? E se si li di perik lan m te mèt mete l deja. Ki pwoblèm ki genyen yon perik nan tèt mwen pou m ta fè yon fanatik kado l? Li pa gen okenn pwoblèm ak sa. Olye pou l al vòlè, oswa pou l al fè sa k pa sa, pou l pran yon maladi, oswa pou l pran yon pitit, pou l pa menm ka okipe l menm, pito li ekri m li mande m yon cheve. M pa bay posibilite pou moun pa abòne an retou tèks mwen, li gen dwa pa ka tèks mwen pou l mande m cheve a. Donk ou pa oblije ap kritike l pou sa paske ou menm ou gen posibilite pou w achte yon cheve. Ou pa oblije pran l mal. Ok? Donk m pa Mwen menm pou tèt pa m m gen pwoblèm pa m. M pa di tout moun ki mande m m ka reponn a bezwen yo paske mwen m pa yon milyonè tou sa. Men omwen m gen posibilite a pou m fè yon fanatik kado yon perik. Bagay ke m ap fè chak jou pou mwa desanm lan m fè kado 7 perik. Sa ka rive li menm li pa t jwenn posibilite pou l te jwenn nan sa m t ap bay yo. Donk ma chérie, perik ki nan tèt mwen ou mande l ou bezwen l, m ap fè w kado l. Jeudi si Dieu veut m ap anba lavil, m gen yon non cho m prale, se anba lavil li ye. Donk m ap chache yon mwayen pou m kontre avè w pou m ba ou l. Men, w ap ekri m sou Instagram, fè yon fason pou jistifye se ou menm, paske m gen anpil moun k ap mande m cheve sou Instagram, gen m bay deja, ok. So, m pa vle kòmsi twonpe m de moun. Donk fè yon fason pou w ka ekri m pou m ka ba w cheve a. Fòk nou pa kritike moun, ok. Pa kritike moun k ap mande m, pa fè sa. Paske mwen, il fut un temps m konn mande tou. Ok? Ban m di w bebe, gen yon bagay ou p ap ka konprann. Tankou gen fanatik m tèlman alèz ansanm avèk yo, yo nan kontak mwen, nou toujou pale chak jou. Gen bagay kòmsi yo konn gen konn vin lakay mwen tou sa. Gen fanatik m tèlman alèz ansanm avèk yo. Men li pa t ap janm menm jan pou tout moun. Timoun m tèlman gen mesaj sou Instagram. Bon m gon sim, m te gon nimewo piblik. M oblije retire l sou WhatsApp. M konn ap gen 3000 mesaj. Ou panse m ap ka chita reponn tout mesaj sa yo? Li pa fasil non boo. Dèfwa m konn pran tan m reponn 2 3 moun men m pap janm ka reponn tout 2000 konbyen mesaj m genyen yo sou Instagram, Facebook. Mesaj ou anpil boo. Jan w ekri m la se pa sèlman ou menm ki ekri m gen plizyè lòt fanatik ki ekri m. Ok boo. So. M renmen nou, m renmen nou anpil, m toujou di nou sa, si e pat nou, m pa tap Milova, kòman m ta fè pa renmen nou? Paske mwen m ede yon pakèt fanatik nan fason ke m kapab. M pa yon moun ki renmen ekspoze vi m sou rezo sosyo. Si m fè yon moun kado 5000 goud, 2000 goud, oswa gen store m fè pwomosyon pou yo, fanatik yo konn chwazi rad, chwazi senti, m di Lin ok m ap peye l, ou mèt ba yo l. Donk, M pa oblije vin poste moun nan lè l met rad la pou m di m te ede fanatik sa, oswa m te bay fanatik sa e perik pa m ki nan tèt li, oswa gen moun mwen ede ki joure m sou rezo a aprè. Yeah. Gen yon dam ki te gen pwoblèm m te fè l kado 150 dolà us. Se youn nan moun ki te joure m lè m t ap fè yon blag lè m te sou rezo sosyo yon bagay te pase. Li te youn nan moun ki te tèlman di m betiz. Lè m antre m wè moun nan tèlman di m betiz m di o kiyès sa? Sa m gen a moun sa? Lè m antre sou paj li. Mwen se yon moun ke m te ede, m gen tout mesaj yo la. Poukisa m pral ekspoze l al poste l pou m fè wè? Non, m pa janm ede moun m ap fè wè ke m te ede yon moun. Sa l pral itil mwen?